Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Gade non, pandan m t ap travay la, mwen gen yon ide ki monte nan tèt mwen, m t ap tcheke sou Facebook la, mwen tonbe sou yon videyo, m tonbe sou yon videyo Boss Benz. E misye t ap di yon bagay nan videyo a, men m pa t janm pote atansyon ansanm avèk sa. Malgre se yon bagay ki rive, m panse laplipa de nou menm Ayisyen, e nan yon moman ou yon lòt, e men m pa t janm panse a sa, jiskaske m t ap pase sou videyo a la, m tande videyo sa, m di, ban m mande nou, kisa nou panse de sa, èske nou menm tou nou fè eksperyans sa tou? Paske, se yon bagay m panse ki rive anpil Ayisyen, men kisa l ye? Laplipa dè fwa, e pa toujou non, men anpil anpil fwa, depi w tande Ayisyen an fè yon rèv pou ou, se yon move bagay li fè rèv la pou ou. Donk, pa egzanp, si w se yon moun ki gen yon biznis, e swa moun nan fè yon rèv, li di biznis lan kraze, swa li fè yon rèv, biznis lan boule, swa l fè rèv, yo kase biznis lan, biznis lan pa mache, oubyen si se yon kay ou genyen, si se yon timoun ou genyen, whatever sa w genyen an, depi w tande Ayisyen an di ke li fè yon rèv pou ou, majorite fwa yo, dèfwa li konn pa sa, paske nou p ap jeneralize bagay yo, men anpil anpil fwa, pifò fwa yo, se toujou move bagay Ayisyen reve pou ou. Pa egzanp, bon, sa menm antre nan fanmi menm. Li menm antre nan fanmi, m pa konnen si se yon kesyon e se kilti oubyen si se pa inosans, men m poko, li difisil, l ap difisil anpil pou jwenn yon Ayisyen vini, ah monchè m fè yon rèv pou ou, wè biznis sa w ap kòmanse a la menn, monchè m reve patnè pa m, nan 2 3 zan, gade m wè biznis lan patizan, ou gen plizyè sikirsal, bagay yo ap byen mache pou ou, non se pa, e li le pli souvan e pa janm sa. Yo toujou wè kòmsi, ah monchè pran prekosyon pase m wè e biznis ou kraze, biznis lan boule, sa w t ap fè a l pa bagay. Si se yon machin ou genyen, ah monchè m fè yon rèv pou ou, m wè w fè aksidan machin nan kraze. Se toujou konsa laplipa dè fwa ke Ayisyen gen yon nouvèl pou ou, yo gen yon rèv pou ou, se tou sa. Men pa egzanp, pa janm gen yon moun ki di, pa egzanp la li wè ou gen yon ti biznis w ap antreprann, monchè, E biznis sa ou wè wap bagay la, ou mèt pran kouraj ansanm avèl menn. Paske w konnen, yè swa m dòmi m reve menn, m wè bagay ou ap byen mache menn. Nan 2, 3 zan, 5 an, m wè ou gen plizyè sikisal, ou gen nenpòt konbyen moun kap travay avè w, tout jan de bagay sa yo. Li pa janm konsa. Èske n ka esplike m fenomèn sa? Paske, m panse l pa ta sipoze konsa. E dakò pa gen pwoblèm, e ou kapab fè yon rèv pou wè, pou w kapab avèti yon zanmi, yon fanmi, yon bagay. Men li pa kapab toutan, tout rèv yo se toujou bagay move yo ye, pa janm gon moun ki fè yon rèv ki wè kòmsi w reyisi nan lavi w, e tout rèv yo se yo wè w mouri, yo wè w tonbe nan yon twou tèt anba, yo wè machin frape w, yo wè si w te gon machin ou gon kay, kay la kraze, yo pa janm wè kòmsi si w te gon kay, kay la kraze. Pa janm gon moun ki vini l fè yon rèv pou ou, li di w konsa, monchè ou wè kay sa a, ou wè se yon sèl etaj li ye, monchè m dòmi m reve men m wè w pentire kay la, m wè si se an tòl kay la te ye, m wè w koule beton men ou mete yon dezyèm etaj sou li men. Yo, ou mèt pran pasyans nan lavi a, yo ka bon pou ou wi paske men sa m reve, men sa m wè pou ou. Se toujou mal la Ayisyen reve pou ou. Eksplike m fenomèn sa silvouplè. Èske gen yon moun ki kapab eksplike m? Èske se pa inyorans? Èske se kilti nou k konsa? Oubyen kòman sa fè fèt silvouplè? Ekri nan kòmantè a, fè m tande opinyon, èske sa rive w tou? Pou m kapab konnen, èske se pa mwen menm sèlman? Bon, malgre m tande se te Boss Ben, jan m di nou an ki te pale l, donk sa vle di m panse se pa mwen menm sèlman sa rive. Nou toujou tande sa nan kilti ayisyèn nou an. Donk men m ta renmen ou kite kòmantè pou mwen, pou m kapab konnen ke e èske sa rive w, kisa w panse de sa tou. Dakò? M ap tann kòmantè yo, m ap li yo.